Men 5 defo tout fanm kout genyen. Premye defo, depi w renmen avèk on fanm kout, toujou asire w pou w prè pou w fè zen. Paske moun sa yo, yo pa renmen lè gen silans nan relasyon. Maten, midi, swa, sa w tande a, zen nan mouda w. Men 5 defo tout fanm wo genyen. Premye defo, toujou asire w pou w prè pou w bat li. Paske moun sa yo, yo pa renmen rete fidèl nan relasyon. Maten, midi, swa, sa w tande a twonpe nan bouda w. Dezyèm defo, depi fanm lan kout, bandi pase l pap gen. Yo toujou sou fè zen. Sa k pi bèl la, y ap mache pou yo kenbe kòlèt ou wi. Dezyèm defo, depi fanm nan wo, enfidèl pase l pa gen. Yo toujou sou kraze relasyon. Sa k pi lèd la, y ap mache pran tout gason nan zòn nan wi. Epi ou menm ki gason, si w koute pawòl nan bouch yo, depi w gen malè ou fon ti leve men w sèlman epi yo tonbe kriye. Epi ou menm ki gason, si w okipe yo, w ap touye yo wi. Twazyèm defo tout fanm kout yo genyen, jalouz pase yo pa genyen. Ou renmen avèk fanm kout la la, depi l reve, li wè w ap twonpe l, sa w tande a la, ou nan zen. Sa k pi bèl la, y ap envante istwa, y ap di w konsa, depi yo wè w ap twonpe yo nan rèv, sèke w ap twonpe yo nan reyalite. Twazyèm defo tout fanm wo yo genyen, renmen plezi pase yo pa genyen. Ou renmen a fanm wo a la, ou pa ka mennen l nan plezi a, sa w tande a li kite w. Sa k pi bèl la, ou mennen l nan plezi a, sa w tande a li gentan gen lòt nèg sou ou. Katriyèm defo tout fanm kout yo gen, tout fanm kout renmen lajan. Se lajan wi, yo tèlman panse avè lajan twòp sa vin rann yo kokobe, yo pa janm ka grandi ankò. Katriyèm defo tout fanm wo yo gen, tout fanm wo yo renmen les frontal. Se fo cheve a wi, yo tèlman panse ak lajan pou yo achte l, sa vin rann yo lèd lè yo pa gen fo cheve nan tèt yo. Exact le garçon! Konsèy mwen ba nou medam, kenbe tèt nou, kenbe dinite nou pou gason pa vin ranse avè nou. E pa vre!